Sa k ap fèt abòne m yo. Byenvini sou chanèl pa w la. Nou konn sa l ye deja, ban m swiv platfòm YouTube pou konn tout sa k ap pase de atis ou pi renmen an. Nan videyo jodi a nou vin pale w de Wendyy Traka. Li pa bon, so depi l pa nou, li pa bon. Sa se nouvo mizik ke Wendyy li menm li fenk sòti a. 3 mas 3 minit 3 segond Wendyy te pwomèt li e li lage l. So nou pral fè yon ti pale de mizik sa, kèk bagay ou menm ou pat wè nan videyo sa, nou pral dekouvri yo ansanm avè w. So abòne si w poko fè sa, paske se ou menm ki sponsor ofisyèl chanèl la. N ap just pran yon ti poz, n ap tounen pou plis detay. Abòne ansanm avèk chanèl Banm Swiv la. E si w abòne deja, gade si ti klòch la aktive pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou poste yon videyo. Deja nou gentan remèsye ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki gentan like videyo sa e ki pral pataje l lè w fin gade l. So depi sou entwodiksyon pwojè Wendyy an li menm ki se Long Vi an, so nou konnen Wendyy li menm li pat vin bere bouda pèsòn. E si n ap swiv nan mizik videyo sa ke li lage la, Wendyy li menm li vin pou kont li, pa vin bere bouda pèsòn. Paske nou kapab wè videyo a se yon videyo bif ke li ye. So, depi nan premye mizik videyo Wendyy li menm li te lage a, li te di li vini solo, li pa vin pou team. Poukisa mwen vini ansanm avèk pawòl sa? Se paske nan videyo sa ke n ap gade la, Wendyy di nou. Mande entèl, ou trayi ou tou fini sou. So, pawòl sa, nou ka itilize l pou tout moun ke Wendyy li menm li te konn fonksyone ansanm avè l. Pa egzanp, ann pran Team Koudeta, depi lè Team Koudeta kraze a, nou kapab wè mesye ki te nan Team Koudeta yo pa tèlman fè yon pale. Pa egzanp, Baky la, prèske tout dènye mizik Baky sòti yo pa tèlman fè yon efè. Se pou sa nou kapab di se avèk nèg sa yo Wendyy li menm l ap pale. Jiskaprezan m kapab di istwa Wendyy a li rete yon mistè pou anpil moun. Poukisa m di sa? Paske malgre Wendyy li menm li te pale de Chichi, men li fè retou l la la, li pa eklèsi anyen, li pa defann anyen. E nou wè Trouble Boy li menm li te fè yon tweet sou dosye sa, kote l ta pral di pa gen pèsonn ki pral defann ou depi sa yo pral di a pa nan avantaj ou. Paske Trouble Boy li menm li panse lè Wendyy vin la, Wendyy ta pral di yon bagay sou dosye a, nou konnen yo te akize Trouble Boy. Èske nou pa ka di nan team ke Wendyy li menm li te ye a te gen yon bòykotaj nan dosye sa? Ann fè yon ti pale de Magic Touch. Nou konnen Magic Touch li menm se li menm ki te konn fè beat pou Wendyy. E aprè bagay Wendyy a te fin fè tout pale anpil sou entènèt la, nou gen Magic Touch ki te pral sòti yon mizik ansanm avèk Steve J Bryan ki se sa misye gen la. Tout moun te di se sou Wendyy nèg yo ap trip de bagay Chichi a. Men pa bliye, mizik sa Wendyy fenk sòti a se Depi l pa nou, li pa bon. Ebyen, ann al tande kisa Wendyy li menm li di. Li pa shoot beat, m pap met vwa, li pa. Shoot Beat li menm se nouvo beatmaker Wendyy a. Se li menm ki fè beat pou Wendyy aktyèlman n ap pale la. Ebyen Wendyy di si se pa li menm ki fè yon beat li pap met vwa paske l pa bon. Èske se pa yon nouvèl Wendyy li menm li voye bay ex e moun ki te konn fè beat pou li a? Pa egzanp Magic Touch. Èske se pa yon mesaj li voye? Antouka. Èske w te tande pati sa nan mizik Wendyy a? Depi se nou gen rap, depi se nou l pap chante l pap kon. Depi se nou li se rap, li pap chante l pap konpa. M panse nou okouran de tout diskisyon ki te konn genyen ant Baky ansanm avèk Roody Roodboy nan yon epòk ke Baky li menm li di rap ap ret rap, chante ap ret chante, lè sa li t ap trip sou Roody Roodboy. E aprè nou te pral jwenn Baky te pral kòmanse fè ti mizik lanmou. Nan entèvyou ke Baky te genyen yo te poze l kesyon sou dosye sa, li te di li oblije update paske lè li al nan yon klèb se pa gwo rap di a ke moun yo yo menm yo bezwen tout bon vre. Nou gen anpil tan la depi nou tande yon koze sou tout entènèt la, se japonè, se chinwa. Sa vle di se Mechanste ansanm avèk Wendyy. E nou konnen se Mechanste li menm ki te pran Best Rapper pou 2020 an. Sa vle di toujou gen yon ti pale sou 2 rapè sa yo. Ann tande kisa Wendyy li menm li di. 1 an san pwodui, twòn nan ret vid, pèsòn pa ka chita. Pa bliye mwen di nou Wendyy li menm li pa vin bere bouda pèsòn, li vini pou bif. Paske nou konn Mechanste li menm li te di Wendyy ap goumen pou kouwòn li menm se pou lajan l ap goumen e sa li te esplike nan videyo li menm li te sòti a. E la nou wè Wendyy li menm li di nou ke li fè 1 an l pa pwodui pa gen moun ki kapab pran plas li a. Mechanste te fè yon deklarasyon kote li di l ap fè plis travay ke sa li menm li te fè pou 2020 an. Sa vle di si l te pran Best Rapper pou 2020 an, m panse ane 2021 an se li menm li di k ap pran l toujou. Mizik sa se yon mizik gè mezanmi, li pa vin bere pèsòn. Wendyy li menm li bif anpil gwo bout atis nan hmi la paske nou gen anpil ane la depi yon atis gen yon pwojè ki pral sòti li fè yon buzz. So nou gen Blondedy Ferdinand ki se chèf nan dosye sa. E nou gen Mechans-T tou ki kòmanse nan bagay la paske a plizyè repriz la nou wè Mechans-T kap fè ti tatou sou po l epi tou buzz sa li menm li te fè ansanm ak Franco Love la tout moun panse se bagay serye ki tap regle paske mesye yo te nan bif epi yo te vin pran entènèt la avèk yon kesyon fanm fanm tout moun panse se te tout bon tandiske se buzz ki tap fèt ann tande kisa Wendyy di. Kap kreye buzz. Wendyy pèsiste, lè l di yon bagay li pa retire l li tou kenbe l paske nan videyo long vi a li te di fòk ADM nan refèt. Ou menm ki pat konprann sa k fòk ADM nan refèt la se paske se Fantom ki papa rap la e li wè ke tout lòt rapè nan moman sa yo, yo plis sanble avè l ke Fantom. Sa vle di si Fantom se papa lòt rapè yo ta dwe fè sa ke Fantom fè deja enben yo wè tout rapè yo se tankou Wendyy yap kopye. E te gen gwo pale anpil sou dosye ADN sa paske tout moun panse ke Fantom li menm li ta pral fè yon mizik pou l reponn Wendyy malgre nou te nan moman kanaval yo te di Fantom li menm lap reponn Wendyy kanmenm men Wendyy li di l nan yon lòt fòm kounya la. Pwofesè a tounen. Ta sanble Wendyy li menm li pa janm fè anyen pa aza. Paske tout sa l fè malgre w pa konprann li jodi w ap jwenn sinifikasyon an demen. Paske fanatik li yo li rele chinwa m panse anpil nan nou kòmanse konprann poukisa li rele yo chinwa. E pwofesè sa li menm li itilize nan tout pòs l ap fè sou IG a, m panse pa rapò avèk videyo sa e sa ke li di yo nou ka kòmanse konprann poukisa li menm li itilize pwofesè sa. Paske ou menm ki konn gade Casa de Papel, ou kapab wè kisa pwofesè sa li menm li reprezante nan seri a. An pasan, m ap fè w konnen nouvo videyo sa li sponsorize pa Babankou. Babankou jete l pa ka gen. Depi boutèy nan moun nan li menm li pa Babankou, ou mèt jete l pa ka gen. Nou kapab di se yon sòt de pwomosyon ke Wendyy li menm li tou fè pou Babankou nan nouvo videyo sa. Paske nan moman ke n ap pale la, Wendyy se nèg ki gen anpil fanatik, tout moun ap dèyè pou Wendyy ta pab fè piblisite pou yo oubyen pou yo kapab sponsorize Wendyy paske pou yo kapab gen je sou yo tou. Kounye a fanatik mwen yo, pati sa se pou nou li ye, pou nou al nan kòmantè yo, pou n al di kisa nou panse de pwen sa yo ke mwen bat la e de nouvo mizik sa ke Wendyy li menm li lage. Al kite kòmantè yo san nou pap derespekte pèsòn nan respè youn pou lòt paske tout atis yo se atis ayisyen yo ye. Kounya nou rive nan fen videyo a, mèsi avèk ou menm ki te gadel nan kòmansman jiska lafen. Pa bliye ou spesyal anpil pou chanèl la. Envite yon zanmi w vin abòne paske se platfòm YouTube pou konn tout sa kap pase de atis ou pi renmen an. Fanatik banm swiv yo, rete branche pou yon lòt videyo.